sa l merite sou tonb li y ap ba li l. Lavi m s on liv ouvè men pèsonn pa ka li l. Baky ap fè la monchè, s on bagay tèt chaje. Mwen m ap poze tèt mwen yon kesyon, èske Baky se pa yon dezòd li fè mesye pou. Medam, mesye, bonjou, bonswa, byenvini nan Etienne My Show. Etienne My Show s on show ki prezante pa Mesye Boule on the track. Pa bliye sa k ap pase nan Etienne My la, s on show ki prezante pa Team Stars Production. Nou konnen moun k ap prezante show a deja, m te deja di l, m pa bezwen di nou. E pa bliye aktyalite a la, e Baky popilè mete anpil dife so nan rap kreyòl la, paske kote ke m wè Baky monchè, sa m wè Baky ap fè la monchè, s on bagay tèt chaje. Mwen m ap poze tèt mwen yon kesyon, èske Baky se pa yon dezòd li fè mesye? Pou moun m wè Baky endekste nan videyo sa yo, m ap mande èske Baky ap gen pwa pou l kanpe anfas moun sa yo? E jiska mentnan m ka di nou nan moman an Baky ap byen pase. E so deja nan dènye track li sòti an la, e bèl sèn, e bèl tèks, e m pap ba n manti monchè bagay la move san di betiz la, m ka di Baky bon bagay zanmi m. E n ap di tout lòt rapè k ap vin fè l yo m ta eseye nou kopye sou Baky paske jan m wè Baky fè l la la si n al eseye di betiz so n ap wè. E n ap gade w ankò, ou konnen so show sa fò n fè w bon ti blag tou ou pral wè. E de imaj nan imaj yo nou pral idantifye kiyès. Paske ou konnen gen de bagay lè moun nan ap fè, fizikman li gen dwa pa lonmen non w, li won, men li gon bagay ke l fè ki prezante ansanm avèk ou. M pral moutre nou kote ke Baky nan videyo l li endekse Wendy, Kolonèl, Woody Woodboy. Mesye, Baky sa frekan mesye. Mesye, Baky di yon pakèt bagay nan mizik yo bos. Fò nou konprann pou nou byen egzamine tèks Baky a. Paske tèks la s on bèl tèks. Lè w ap gade pou wè Baky di, gwo Baky di, fè bounda w fè tik tak pou ka koupe besti. Waw, m pa konprann sa Baky vle di m nan sa. Ann koute kote ke Baky te di sa pou nou konprann plis de sa m ap di a. Paske ou konnen menm Etienne Macho a gon jan nou menm nou fè cho pou nou plis konprann de sa Baky ap pale pou ka gen plis limyè de sa. Tande pou wè. Messi fè bouda w fè TikTok pou konyen. Bon, Baky voye Wendy anlè e l voye Woody Woodboy anlè, ou pral wè imaj e w ap wè jan videyo w ap frape e w ap wè monchè sa Baky fè nan mizik sa, Baky fè yon bagay ki on top, on top, anpil moun felisite Baky e nou pral fè yon kout pye tou kout so nan kòmantè yo e lè w ap gade kòmantè yo w ap wè ke gen anpil bèl reyaksyon e gen anpil moun ki pale de byen de Baky, gen anpil moun ki di monchè ou fè yon bèl travay Baky. E malerezman m pa konnen èske Wendy ap reponn Baky oubyen m pa konnen èske Roody Roodboy ap reponn Baky. E petèt Kolonèl paske ou konn Kolonèl li menm se yon ti chen cho paske Kolonèl li menm se yon nèg ki renmen fè plaken anpil. M pa ka di l p ap reponn Baky. E se yon onè l ap ye pou Kolonèl si l ta reponn Baky paske nou konn sa Baky ye. Baky jodi an li te konn ap di l, li te konn ap di se li ki konn pi ekri nan rap kreyòl so li pwouve w. E n ap wè sa se san mank. So, jiska mentnan nou pral gade si gen lòt moun ki ka fè sa Baky fè a. Men, n ap felisite Baky ankò yn fwa pou dènye mizik sa l soti a ki fè yon bon bagay e yon bon travay nan rap kreyòl la. Kote ke te gen yon challenge ki te an vòg nan rap kreyòl la ki te Pa vin la pou m vin fè rapè ni favè ak okenn rapè ki tou dèyè. Oblije mete m ba tankou ton debitan. Ale je m konn se chen k ap veye zo nan veye. W ap wè Fantom pase sou li, w ap wè Bob Kayou pase sou li, w ap wè PJ pase sou li, so w ap wè nan pase sou li a men gen nèg ki pi byen pase. E gon nèg ankò pou m felisite ankò nan challenge an ki se Max Flow k byen pase, e Fantom byen pase, e Bob Kayou byen pase, e malerezman e sa k kraze Bob Kayou e nan Amrap la, se afè ti refren, e m pa konnen kòman yo rele bagay sa, bwedj oubyen bwadj nan ti refren, so se sa k kraze Bob Kayou. Men jiska mentnan mesye, felisitasyon pou sa n fè nan Etienne My Show, felisitasyon pou sa n fè nan rap kreyòl la. One love. Nan bout emisyon an, nou konnen sa li deja e se pase abòne avèk chanèl YouTube lan e pase abòne avèk tout rezo sosyo. Lè m di rezo sosyo, m pa bezwen site, ok? So, m ap di w mèsi ou menm ki deja abòne deja e mèsi avèk ou menm ki pral abòne paske se youn nan meyè fason ke ou ka ankouraje m. E m ap di nou mèsi, mèsi, a la pwochèn.